Vavou, jodi a fòk ou fè yon ti bo mwen wi. Talè, talè, talè. Èske sa m tande a se sa? Repete l mwen ankò fè m wè. M di w konsa fòk ou fè yon ti bo mwen jodi a. Frè m nan resi monte gras la desann. E pa ou mande m pou m bo w. Ah! Hey! Gad kòman moun nan zòn yo p ap rele fi m mawozo ankò. Yo pral kontan, non ap tou chanje. Nenpòt moun ki ta rele m mawozo, m genlè m ap fè yon fay avè l. Mezanmi! Wi. Fimam, èske w serye? Mwen menm sou sa wi. Ban m di w sa w di si m serye. M sou sa vre wi. Gade, oh, m pa ranje kò non Fimam. E pa bo w di pou m bo w? Genlè gratis ou te pral fè ti bo a. Kòman sa? Gad jan l egare. E peye m ap peye w pou fè ti bo a wi egare. M gen 300 dola ameriken la. Men 300 dola ameriken yo pou w ka fè yon ti bo. Ah bon, m pa t menm bezwen ban m kòb menm Fimam. M pa t menm bezwen. W ap ranje figi w, kòman sa? E pa bò bouch ou pral fè l mwen? Kòman pou m bo bò bouch la Fimam? Ki bagay sa? Oh oh! Sa vle di e sou tèt bouch ou te panse? Sou tèt bouch, oh oh. Ti kras kòb sa m ba w la, se tèt bouch egare. E 500 dola ameriken m ta dwe ba w kòm pi piti wi. Mesye, Fimam p ap chanje vre. M p ap chanje. Lontan m te konn mande anyen menm, kounya m mande pou w ap di m p ap chanje. Pa fè m bagay konsa. Ah Fimam, mwen menm ou kòm ou di 500 dola, bon ok. M ap fè l pou ou gratis. Vini m bo w Fimam. Ah! M pa renmen bagay ki gratis tande tifi. Si m te renmen bagay ki gratis, m t ap janm ba w kòb. Tifi kite m an repo. Mwen dènye 100 dola kòm Djegi, pase mwen w te gen volonte vrèman pou te fè ti bo a mwen. Ban m al lakay mwen. Gade! Sa w gen w fè stil konsa avèk ti grenn mango a? Se pa pou mwen l ye Fimam. Fò m toujou ap pran pòz pretansye. Jiskilè w ap fin manje toule 4 mango sa yo? Men 500 goud tande, mete w vag tankou tout moun nan lavi an. N ap fè m trangle. Non, nou pote ti mango a pou mwen, m ap manje l la, nou enpeche m manje l. Ou fè twòp tan avè l, ou pa t ka gentan fin manje l vit pou n t al dèyè lòt. Tank ou pi rapid, tank w ap jwenn plis. W ap fè plis benefis. Dòdòt, sa rele dòdòt. Oh! Bay lè n te piti, gad kòman l ap raple dantan nou Masena. Epi men l ap frape l nan ban. E pou l te chire. Mwen menm lè m ap manje mango, m pa nan fè tout bgay ti kri sa yo. Lè n chire po mango a, ap. Moulen po a, aprè sa m kite grenn nan blanch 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 blanch. Gen defwa nou konn kite po mango a tou pou bèf, pou kabrit. Lè grangou an pa mare. Wè, paske nou menm kite pot mango a mwen la. Ede chantè pale. Sa n panse, jan m ap byen tòtòt mango a, m al tòtòt nou anndan. Oh! Jan mwen t ap frape l sou ban la, ou bezwen pou al frape nou konsa anndan? Ou genlè pran nou pou kèk egare. E pa frape m pral frape nou, wouy, timoun. E pa frape. E tòtòt ou di wi. Anndan la, sa sot bay nou pral anndan la, nou konprann nou pral fè. Sa nou pral fè a? E kòmsi m santi tèt fè mal m ap atake m ankò wi. Ou gen tèt fè mal? Gon dyare nan lari an la Fimam. Depi avan yè ou konnen m te manje yon sòs pwa dòmi. Oh! Ebyen, ann al kouri bwè konprime pou ka maladi pase. Li bon pou ni tèt fè mal la, ni pou Ki tèt fè mal tou? M ap vini. Kondòk la ki bò mennen m la anba raje sa oh oh. Ou wè ki bò m mennen w? Anba yon jaden bannann m mennen w wi. Sa vle di ou menm ou pa janm gen lajan pou peye otèl? Ki kòb otèl sa? Bon ou pa wè lakay ou m konn vin ba w sèvis? E paske m pa vle fim ap kenbe m wi. Mwen menm m pa ka plede mache anba raje sa yo kounya y ap grate m wi mwen menm oh oh. Gen moun ki konn ap pase la. Aprè sa pa pran sa kòm abitid non. Non mèt retire l wi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Natalia! Bagay la pral grav. Sa w vle di avèk dòk la anba jaden bannann sa? E kote dòk la ap mennen m la menm mwen menm m pa konn poukisa mwen menm. E pa anyen grav non. Se mennen m mennen l la pou m ka moutre l vitamin ki gen nan plant yo anba kan barak la wi. Oh! Oh! S on bèl bagay wi dòk, lè w chwazi pataje konesans ou genyen ansanm ak moun. Ki vitamin bagay sa yo gen la? Bannann sa gon vitamin C. Ti mayi sa yo tou. Sa m ap di w la kann nan. Ti vitamin C k ladan yo wi. Bon bagay ou ye wi dòk. Bon bagay. Men dòk, valè lòt ti medam ki gen nan katye a, se mennaj pa m lan menm, ou ka vin montre bagay vitamin? Ou konnen menn, m pa pataje eksperyans mwen a nenpòt moun non. Ah! Men gon bagay m plis bezwen konprann wi. Rad sa m wè w te kòmanse ap retire a, sa fè pati de montre vitamin nan tou? Ah non, li pa ladann non. Non, li e. Ah! M wè kisa wi dòk? Ou genlè pat vle pou lèt bannann tonbe sou rad la pou l al tache, e sak fè w t ap retire l la? Ou jwenn bagay la, hein? Ou wi, gen klowòks, gen lèt bannann, plen lòt bagay toujou. Depi yo tonbe sou rad, yo toujou mal pou soti wi. Yo mal pou soti. Men 800 dola tande dòk, pou ide jeni sa w fè a. E mwen ki ta pral nan plis pwoblèm wi. Tant rad yo tache e tant m ap depanse kòb nan achte rad. Monchè. Ou wi. Dòk, men mawo mwen t ap retire sou Katalya a, men l remete l ankò wi. Ah, ou mèt kite l. Mèt kite l. Lè w ale m ap retire l ankò. Oh, talè ou menm Fimab, ou vin jwenn de moun kanpe w ap pale kounye a w ap poze kesyon. Ou pa remake w soumoun? Oh oh. Pa di m sa ankò tande, Katalia. Non, w pa ka jwenn de moun ap pale w ap Men 800 dola, pase bon ou ban m yon bèk ke m merite. Mwen dòk, m prale tande, kou w fin monte Katalia, tout vitamin ki gen nan plant yo, voye l lakay la mwen. Ok, m ap voye l pou ou. Enben bon m ale dòk. Al tann mwen lakay mwen. Dakò. Ou wè dòk e nan tèt zo wi. Ou wè si Fimab on nèg ki te gen nanm, li t ap kenbe nou la wi. Enkyete w, li pa t ap kenbe nou non. Epi tou mwen m premye doktè m wè k pa janm gen lajan mwen menm. Ey, Katalia, m pa yon doktè vre non. M pa t fini nan medsin. E 2 ane m fè wi. M pa t gentan pran doktora non. Tout eksperyans wè m genyen yo wi. Sou Google m pran yo wi. Sa vle di dòk on raketè w ye? Pa enkyete w. M pa vle yon lòt moun vin entèwonp nou la. Ann fè rapid tande. Ebyen se mare w a mwen. Enben ok.